car with the top down low. Music blasting loud, feeling the flow. Nan videyo sa, mwen pote pou nou yon wash day routine. Mwen va montre nou kijan mwen fè stil sa nan cheve m bouk sa yo depi nan kòmansman jiska lafen. Avan m lave cheve m, wè jan m ap montre nou la, m gen anpil, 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 anpil kap nan po tèt mwen. Tout sa m fè yo pa janm ka ale. So, avan m lave cheve m pou m ka netwaye rasin po tèt mwen, mwen pral mete yon apple cider vinegar. Mwen gen, se pou yon, se yon rens li ye, men mwen menm mwen itilize l avan nan po cheve m pou l ka clean po tèt mwen, paske lè m pa fè sa, menm si m lave cheve a, kou cheve a seche, li kòmanse, ou kòmanse wè tout kap yo ankò. Alò, lè m fè l konsa, li pral parèt bèl. So, kounye a, sa m ap fè la, mwen pral demele yo, mwen seksyone cheve a mòso pa mòso, m ap itilize dlo, mwen spray dlo a nan cheve a dabò, epi m pase dwèt mwen pou m rasire m ke mwen retire tout kote cheve a mare yo. Mwen spray yon bon valè dlo ladan paske m pa renmen demele cheve m a sèk e li pa bon tou pou demele cheve w a sèk, paske lè w fè sa, li rache anpil nan cheve a. Alò mwen menm mwen kòmanse avèk dlo e cheve m te mare anpil paske mwen te gen yon kwafi nan tèt mwen ki te fè prè de 3 semèn. So, alò mwen itilize yon ti krèm, yon ti detangling cream also. M mete foto a la pou nou wè kisa mwen itilize. Se li m itilize depi byen lontan, mwen renmen l anpil. Depi mwen annik mete l sou cheve a, se tankou m ta di w, li fonn cheve a, li ede m demele l pi byen. Alò, depi cheve m mare anpil anpil, so mwen mete dlo dabò, answit mwen spray li, epi apre sa, mwen pase dwèt mwen anpil ladan. Mwen kòmanse avèk dwèt mwen dabò pou mwen ka lokalize kote, tout kote cheve a mare nan pwent yo, pou m demare yo avèk dwèt mwen avan pou mwen mete yon bwòs oubyen yon peny ladan. Kounye a mwen satisfè de fason ke mwen fin retire tout pwent ki mare yo. Mwen ap itilize bwòs mwen la, men gade jan m fè l, mwen kòmanse avèk bwòs la depi nan pwent yo, epi jiskaske m rive anlè, epi apre sa mwen twist li. Lè m fin twist seksyon sa, m ap pase a yon lòt seksyon pou jiskaske m fini fè tout tèt la nèt. Neon lights flicker in the night's embrace, lost in the moment, in this rhythmic chase, catching glances from strangers as I pass them by. In the city of dreams, where stars light up the sky. Every step, every verse takes me close to the high. In the soft rap world where I spread my wings and fly. Waves crash my wings and fly. Waves crashing on the sand as I ride the vibe. Soft rap flowing, let the rhythm collide. I'm the king of this groove with the catchy hook. Got the ladies moving and the fellas shook. Underneath the blazing sun, where the sky meets the sea, I find my inspiration, where I'm truly free. With each rhyme and each beat, I paint my own story. In this endless summer where worries turn to glory. Kounye a, mwen rive nan devan cheve a. Devan cheve m vrèman on diferan teksti de rès dèyè a. Devan cheve m on ti jan pi soup ke dèyè a, yo, epi curl yo pi lous. Yo pa, se pa menm kalite curl, so devan tèt mwen pa janm pran m anpil tan pou m demele, se dèyè yo ki toujou m plis tan pou m demele. So la mwen fini, mwen sou dènye seksyon an e mwen pwosede pa lave cheve m. Mwen mete shampoo nan cheve m. Mwen itilize yon shampoo, yon detangling shampoo, paske cheve m gwo nèg. So, fò m mete yon bon shampoo. Le plus souvent, lòt shampoo yo, lè w fin lave cheve a avè li, cheve a vin rèd. M pa renmen sa paske tout efò sa m fin fè pou m lave l, pou m demele l la, epi m pral mete yon shampoo ki pou fè l rèd ankò. Non. M mete yon shampoo ki moisturizan oubyen ki idratan oubyen ki detangling. Ok, lè m fin shampoo, mwen prèske fini la. Mwen pa mete conditioner nan cheve m paske mwen pral fè yon mask. Mwen pral fè yon mask avèk yon pwodui ke m renmen anpil. Alò, mwen pa itilize, mwen pa fè conditioner, mwen jis shampoo tèt mwen 2 fwa, m byen fwote yo, m byen mase yo pou m retire tout kras, byen, byen, byen antre avèk pwent dwèt mwen, m ap rense yo la, e answit lè m fini mwen pral mete mask lan ladan. Cheve m te vrèman, vrèman, vrèman sèk. Dabitid, Mwen pa itilize deep conditioner sa toulèjou, paske se yon deep conditioner ki on ti jan pli chè. Sa m itilize toulèjou lè m ap lave cheve m nan, li vrèman vrèman mache e m gen yon gwo gwo bokal, etan done ke m gen anpil cheve, m pa ka itilize ti bokal sa chak fwa m ap lave cheve m, paske li sèlman dire m 3 lave. So gen youn ki mwen chè nan yon gwo bokal m achte, mwen fè l, men lè cheve m bezwen yon ti atansyon, li bezwen plis swen, li vrèman vrèman sèk, m bezwen reviv li, mwen itilize deep conditioner sa ke m mete sou ekran, se yon mask li ye, bay yon konpayi ki rele TGIN, Thank God It's Natural. Lè m ap itilize pwodui timoun, mwen mete anpil pwodui, mwen mete anpil pwodui paske cheve a anpil, si m pa mete bon kou cheve ladan, li pa vrèman antre pou l fè travay ke l ap fè a, cheve a dans. So kounye a m ap mete ti sachè plastik mwen paske m pa itilize bonè, pa gen rezon, m plen sachè plastik nan kay la. Mwen mete anba sechwa, lè fini m ap rense l. M rete anba sechwa pou 20, 30 minit depandaman, epi mwen rense cheve a. Men lè m ap rense l, m toujou gen tandans kite yon ti rès. Kounye a, èske nou wè diferans nan cheve a lè l fin rense, li lave, li pwòp, epi li byen shiny, li an sante. Mwen fè yon bon deep conditioner ladan, gade nou wè, li byen elastik, byen detire, trè byen idrate. Pral mete leave-in conditioner nan tout cheve a, ok, m ap pran l pa gwo mòso, mete leave-in pou mwen ka fè yon protective style, pou m ka met bouk. Apre sa, mwen wè m ap mete lwil nan cheve a tou, paske se lwil la ki pral sele leave-in nan ke m mete a deja. Epi m ap prale avèk dwèt mwen, mwen ale, mwen fè bouk yo, m pase cheve m, m pase dwèt mwen nan cheve a tou long konsa. Epi ti kote ki pa fin boukle yo, m reboukle yo a dwèt mwen. Apre sa, mwen pran ti mòso pa ti mòso. M te gentan mete leave-in nan nan yon gwo mòso. Gwo mòso sa, m separe l fè plizyè ti mòso. Paske lè m ap fè bouk yo, fò w pran ti cheve a tou piti, ou wè. Tout ti branch cheve tou piti, ou rale yo, epi sa k bezwen pou woule a dwèt ou, fè yon ti woule a dwèt ou, paske m gen anpil cheve. Tankou w wè la, m ap woule l a dwèt mwen, paske cheve yo, mwen jan frize dèyè a la. Epi m pral pwosede pou m kontinye fè tout tèt la konsa. Kounya m fin fè dèyè a, m pral fè devan an, m ap mete yon ti dlo paske cheve a kòmanse yon ti jan seche au fur et à mesure ke m bezwen. M fin mete dlo epi m ap ajoute leave-in mwen nan cheve mwen pou cheve mwen ka byen moisturize, byen idrate. Epi m ap pwosede pou m mete yon ti lwil. Se yon ti lwil m ap mete la, nou pa wè kote m vide lwil la, men se yon ti lwil m mete nan men m la kounya pou m sele leave-in nan nan cheve a, pou leave-in nan ka rete nan cheve a pou l pa al okenn kote. M ap byen pran san mwen pou m byen mase lwil la nan cheve a pou tout cheve a nèt jwenn avèk lwil lan, ok. Epi m ap demele li, paske ou konnen cheve a te rete la tout tan m t ap fè dèyè a. Li yon ti jan mare tou piti, pandan leave-in nan ladan l, m ap demele l avèk bwòs la, byen demele. Kounye a, lè m fin demele l avèk bwòs la, mwen pral aplike jèl la. Mwen pral separe cheve a mòso pa mòso pou m ka aplike jèl la. Nou pral wè kote m pral fè sa, epi n ap wè m ap fè l menm jan avèk dèyè a, mete jèl la menm jan m te fè dèyè a. Si nou renmen videyo a, mwen pral pote lòt videyo pou nou, kote pou montre nou kijan pou nou pran swen cheve nou, pou nou fè cheve nou grandi san nou pa fè twòp efò, paske m konnen anpil nan nou ta renmen konnen kijan mwen fè cheve m grandi. Mwen te toujou gen cheve, à vrai dire, men ces derniers temps, m fè cheve m, mwen te deside pou m fè cheve m pi long ke jan l toujou kontinye ye a, e vrèman mwen siksede. Alò, abone a chanèl la, like, comment, subscribe nan chanèl la, epi kite notifikasyon nou on pou lè mwen mete yon lòt videyo pou nou ka wè videyo a. Jan ke m ap fè bouk yo avèk dwèt mwen an, metòd sa rele shingling, the shingling method, kote ke w ap pran cheve a ti branch pa ti branch, ou rale li, epi ou lage l, ou rale l, ou lage l. Kounye a la, m fin fè tout tèt la, m ap sekwe cheve a konsa, se jis pou m ka separe bouk yo pou yo pa fè clumps, pou yo pa kole youn ak lòt. E li, mwen te seche li nan sechwa, men m te bliye al mete kamera pou m te anrejistre. Men so kounye a li sèch, men kòman cheve a parèt lè l sèch. Kounye a m pral dòmi, avan m al dòmi mwen pral kondisyone cheve a yon fason. Men sa m pral fè pou yo ka detire, pou yo pa kòmsi monte. Demen maten, m ap itilize scrunchie sa yo, yo fèt an swa. M pa itilize nenpòt bagay non, m itilize sa ki fèt an swa, se de fason pou yo pa absòbe lwil ke m fin mete nan cheve a. Epi m ap fè kèlke très, yon 4 ou 5, I don't remember konbyen m te fè. Epi mwen mete l, men lè m ap fè l, mwen wè jan mwen manyen cheve a, mwen manyen cheve a avèk beaucoup de soin. Epi m mete kapichon m nan tèt mwen, e le lendemain, m retire kapichon an, m retire yo, epi n ap wè ke cheve a pa remonte. Avan ke m pwosede ke m manyen cheve a, mwen spray yon ti lwil nan men m, se fason ke pou men m pa twò sèk pou l ap manyen cheve a, pou l pa seche cheve a, epi pou l pa fè cheve a vin frize. Se poutèt sa ke mwen mete spray a nan men m, epi m ap retire tout scrunchie yo, epi lè m fin retire yo, n ap wè kòman cheve a pral byen detire. Lè m fin retire scrunchie ki dèyè yo, n ap wè diferans lan, cheve yo byen detire, epi w ap wè, nou wè, epi m ap sekwe yo, sekwe yo, pou yo ka gen volim. Mwen p ap penyen yo, m p ap mete peny, m p ap mete bwòs, m p ap mete anyen. M ap eseye manipile yo le mwens ke posib paske cheve m vrèman frize. Le plis ke m manipile l, le plis friz ke l ap bay. So, m ap montre nou li. So, di m nan comment yo, èske nou renmen jan m fè cheve a, èske nou renmen stil la? Si nou renmen stil la, m ka pote yon videyo kote m fè l an plis detay pou m montre nou byen jan m fè l. Mèsi poutèt ou te gade videyo a. M ap wè nou nan yon lòt videyo. Bye bye.